M ap pwofite de sikonstans sa pou mwen kapab salye tout fanatik Zen Katye yo k ap koute nou nan kat kwen mond lan. Ti Choline, nou salye w e nou di w mèsi paske une fois de plus ou aksepte pou kapab vini rakonte nou yon senkyèm paj nan istwa lavi w. M ap raple w nan fen katriyèm epizòd la, ou te mansyone kote ke yo te arive kidnape w e ke w te chwazi pale avèk moun ke yo te mete veye w la ki te eksplike w an lon e an laj tout fason ki fè ke l te tonbe nan sa ke li ye a. Èske w kapab eksplike nou ki evolisyon ki gen nan istwa a aprè sa te fin rive a? Mwen salye w Sucette e mwen salye tout fanatik Zen Katye yo. Se pou mwen ankò yon plezi pou mwen kapab rakonte nou yon senkyèm paj nan istwa lavi mwen. Touswit aprè ke m te fin mande mesye a kòman l te fè tonbe nan bagay sa a e li te eksplike m, li te di m, mwen renmen tanperaman w wi, men sepandan se pa tout verite ki bon pou pale, paske gen de pawòl ou pale ki ka tounen kont ou. M te di mesye a, on moun pa fèt pou pè pale, paske pawòl ou se pi gwo zam ou genyen pou kapab defann ou. Lè m fin di l sa, li gade m, epi l souri. Nan demen si Dye ve, se rete m rete m gade m wè de lòt bandi redebake ankò. Mezanmi, m pè, m tèlman pè m tranble. Fwa sa a, yo te vini pou yo te kapab negosye lajan avèk fanmi m pou yo te ka libere m. Men jis avan ke yo fè sa, yo te rele patwon yo. Epi, ta sanble ke patwon an mande yo kiyès moun ki nan men yo a. Epi yo kòmanse dekri kiyès mwen ye. Yo di se yon ti dam mens, nwa, epi yo eksplike cheve l fèt yon fason, bon m pa t fin konprann sa yo te di a. Apre sa m tande yo di li rele Choline. Yannick di sa, ta sanble patwon an di non, pa fè l anyen. Epi m wè mesye yo move, yo move! Epi yo kontinye pale, apre sa, m wè yo pale avèk moun yo te mete veye m nan, epi yo retounen pran wout la, yo ale. Lè de bandi yo fin ale, kounye a moun yo te mete veye m nan ap eksplike m ke ta sanble patwon an rekonèt mwen, paske se li menm ki pase yo lòd pou yo pa fè m anyen. Men li di m tou, de bandi yo, yo di patwon an yo p ap pèdi kòb yo a paske yo te gentan travay. Men ta sanble patwon an negosye avèk yo, li di enben moun ki te fè kidnape m nan se pou yo pran l nan plas mwen. Se a se moman la ke m vin panse ke se pa t yon aksyon k te fèt o aza. Kounye a gen de moun ki monte nan tèt mwen. Mwen di se swa madan senatè Plezidò ki dèyè aksyon an, oubyen mennaj jedòm nan ke m te sòti avè l la. Men antre yo de a jiske la, m poko ka konfime kiyès. Nan jou k vini aprè a, de bandi yo retounen ankò. Men fwa sa a, yo vini avèk yon lòt dam. Men mwen pa wè vizaj li paske yo te fèmen m anndan. Epi, m te tande y ap negosye lajan avè l. Ta sanble ke yo te mande l yon nimewo telefòn pou yo te rele fanmi l, men nimewo ke li bay la yo pa ka jwenn moun nan sou li. Bandi yo te fache anpil, yo te nève. Epi m tande bandi yo di, m ap ba w yon dènye chans, ban m yon lòt nimewo. Epi m tande dam nan di m pa gen lòt nimewo non, se w sèl nimewo a m genyen wi. Menm kote a m tande de katouch pati pow pow! Men, m pa ka di nou, èske se dam nan yo tire oubyen èske se jis pou yo te ka ba l presyon. Aprè sa, m wè bandi yo antre kote m nan. M te pè anpil, m te vrèman pè. Men, bon chans pou mwen, yo di m jodi a w ap libere wi, n ap tou ale ansanm avèk ou. Menm kote a, m fè yon sèl bri, m di mèsi Bondye, m menm bliye kote m te ye. Epi yo pran m, yo soti deyò ansanm avèk mwen. Men lè m sot deyò a, m pa wè dam nan non, m pa konn si se nan yon lòt chanm yo te gentan al mete l. Epi bandi yo deplase avè m. M ap gade moun yo te met veye m nan, m ta fè l babay pou m di l m ale, men malerezman, m pa vle pou m twò janti ansanm avèk li, pou yo pa panse ke l te byen trete m pandan m te la. Sa koz ke m ale san m pa menm di mesye a babay. Epi pou n wè wi mezanmi, epi tout nan wout la, se jennonm nan k nan lespri m wi, vwazen an. M anvi wè l, m anvi wè l, m anvi wè l. Byenke se li ki koz wi ke yo te pran m. Paske si se pa t li k t ap fatige m nan rèv la nan dòmi an, m pa t ap janm anreta nan travay mwen. M pa t ap janm pran apye pou m ale. Men, finalman, m arive ateri lakay mwen. Epi, m kòmanse fè bèl netwayaj nan kay mwen pou m ka resevwa vwazen an. O o! Lè m fin fè netwayaj, rele vwazen, M pa ka jwenn vwazen. Tèks vwazen, vwazen pa janm reponn. Kounye a m fè kò m bèl la, m pran lari a pou m al gade sa k genyen, nou konn ti Cholin toujou chèlbè. O o, se pa lè m rive deyò a, lè m ap mande, yo di m se arete yo arete vwazen an, poutèt mwen menm, paske yo panse se misye k te fè disparèt mwen. Epi menm kote m fin tande sa, m tou kouri nan komisarya polis la tou dwat. Se lè m rive atò, gon polisye k ap eksplike m ke yo te arete jenòm nan paske yo te konsidere l kòm sispèk nimewo 1 nan kad anlèvman m nan. Rezon an, se paske yo te wè nan jounal ki te sòti a, yo te wè ke se li menm ki te avè m nan plaj katye a. Nan sans sa polisye yo te panse ke misye se te mennaj mwen, paske nan jou avan yo, te gen yon jounal ki te sòti kote yo te wè foto m avèk misye sou plaj katye a, e ke imedyatman yo te panse ke petèt se diskisyon ke m te gen avèk misye e ke li arive fè m sa. Ti Choline, n ap di w mèsi anpil paske ou te aksepte klèman eksplike nou senkyèm paj nan istwa lavi w. Men jiske la, nou poko konnen kiyès otorite ki te fè lage w la. Anplis, nou poko konnen tou kiyès ki te fè kidnape w la. Ki idantite dam sa ke yo te mennen pou ranplase pa ou menm nan? Nou espere ke nan pwochen epizòd yo ap gen anpil verite k ap devwale. N ap di nou tout ki te gade senkyèm epizòd la yon gran mèsi e nou ap ban nou randevou nan sizyèm epizòd la. Babay!